La malgre n te rive trè bonè, yo pase moun sou nou e tout moun leve ale, pa gen moun ki di n anyen. Èske Kadhafi ka kondane? Èske Kadhafi ap ret lan prizon? Pa gen moun ki konnen. Enben pou sa, enben apre tout tan simagri yo fè nou fè, mande eskiz, mande padon, tout bagay nèg yo fè n fè, nou fè yo, e nou dakò lan jistis peyi n pou Kadhafi ta jije. Enben l al jije, yo pa asepte jije l, yo leve ale kite jiskaske li deside retounen nan prizon pou kò l. Nou pran lari jodi a pou nou di konsa ke nou menm, nou p ap tounen lajistis ankò. Swa yo kenbe Kadhafi nan prizon pou tout rès lavi l, nou menm nou bloke vil la pou tout rès lavi n tou, oubyen ke yo lage Kadhafi imedyatman. E sa nou vin di jodi a. Nou ka wè mesaj la klè. N al devan komisarya, n al bay mesaj nou paske se pou lapolis Kadhafi t al goumen ki fè l la. Jounen jodi a la, sèl Kadhafi ka arete pami tout briganday ki fèt la yo. Dezyèman, n al devan pakè a, se la dilatwa ap fè pou yo jije Kadhafi a. N al bay mesaj pa nou, yo te di n jodi a ap tande Kadhafi. E nou rive, nou konstate ke nou wè pakè fèmen, tribinal fèmen. E n al devan prizon an pou n al di Kadhafi fòs. Ebyen, si yo vle kenbe l nan prizon pou tout lavi l, nou menm n ap goumen pou tout lavi pa nou, pou jiskaske yo gen, e n ap gade kiyès ant yo avèk nou, kiyès k ap gen batay sa a. E nou vin di, jodi a la, Kadhafi p ap tounen devan lajistis. Swa yo kenbe l pou tout lavi l, oubyen ke nou menm nou kontinye goumen pou tout lavi n. Se sa nou vin di jodi a la. M ap pase Naty pou li kab. N ap pwofite fè yon swivi avèk Ralph. M kwè ke Ralph di tout sa pou l te di, men sèl sa m gen pou m di, nan kad demach ke n ap mennen pou Kadhafi lage, nou p ap pran nan fòm enjistis oubyen nan fòm enkonpetans ki gen ant tribinal la e pakè a. Paske mesye yo, si yo nan divizyon antre yo, e pa Kadhafi ki pou peye kòt kase a. Okontrè, Kadhafi ta dwe benefisye de dout, de erè yo, de enkonpetans yo. Nou di tout moun mèsi ki te vin nan manifestasyon jodi a la pou te vin eksprime santiman yo gen pou Kadhafi. Nou kase randevou pou lendi maten 10 è. Lendi, se swa Kadhafi libere ou dimwen pakè a fèmen.